enfòmasyon. Ayiti cho politik, Ayiti cho politik. Bonjou, bonswa, zanmi, fanmi fidèl Ayiti cho politik. Wi, jan n ap gade sou ekran la, medam ti mesye. Iran atake Izrayèl jan ke m te anòse l. Ou wè Ayiti cho politik? Sonje m te di nou se yon platfòm tout mond lan? Li fè l vre. Iran atake Izrayèl lakay li. Lè Iran te anòse ke l pral atake Izrayèl, Etazini aprann nouvèl la, Etazini di Iran non, pa fè sa. Iran reponn mwen granmoun lakay mwen. M pral moutre Izrayèl li pa sèl kòk chante nan rejyon an. M pral moutre Izrayèl se pa li sèlman ki lyon nan rejyon an. Fòk li konnen gen peyi tou nan rejyon an. Izrayèl fon frekansite li kraze anbasad mwen, sa se Iran wi ki te voye mesaj la bay Etazini lè l te di l non an. Etazini fon, Izrayèl fon frekansite, ou voye l devan pou l kraze anbasad la nan peyi Siri. Pa bliye, m te di nou sa, Izrayèl kraze anbasad Iran nan peyi Siri, plizyè diplomat Iran mouri. Iran di, m p ap atake anbasad Izrayèl nan lòt peyi. M ap demoutre Izrayèl m ap atake l lakay li dirèkteman. Iran lanse plis pase 200 misil sou tèritwa Izrayèl la. Kounya, Etazini reponn Iran ak tout alye l yo, yo pral atake Iran. Medam, matmwazèl, ti mesye, tansyon an wo. Bagay la pral dejenere, nou pa konn sa k pral pase. Nan premye kòmantè ke m te poste, premye videyo ke m te poste a, mwen t ap swiv yon seri de kòmantè. M t ap pale de twazyèm gè mondyal. Gen moun ki kòmante ki di, Ayiti pa gen anyen pou l wè ak twazyèm gè mondyal. Mwen dakò avèk nou. E se yon twazyèm gè mondyal ki pral fè Ayisyen yo konnen enpòtans Ayiti. M ap pwofite okazyon sa pou m ankouraje tout Ayisyen k ap viv andeyò peyi a. Tande, pa neglije achte yon ti moso tè nan peyi w. Pa neglije achte yon ti moso tè nan peyi w, mèt sa andeyò. Pa neglije fè yon byen nan peyi w. Si twazyèm gè mondyal deklannche la, lè sa w pral konn enpòtans Ayiti. Se pa pou san rezon ou wè grand pisans lan mete Ayiti sou yon chemen enstabilite pou pèsòn pa ka viv ladan l. Li gon rezon byen detèmine. Si gon twazyèm gè mondyal, se la l pral voye tout moun ki enpòtan lakay li yo vin kache aprè twazyèm gè mondyal pou l pran yo ankò, pou y al rekonstwi peyi yo ankò. Tande byen. Pandan y ap mete nou deyò nan peyi a, yo menm y ap pote boure. E sa k deranje m nan, se pwòp Ayisyen ankò ki mete avèk yo. Men m ap di nou konsa, sonje Pòtoprens pa Ayiti sèlman. Nan vil pwovens yo, achte yon ti moso tè. Paske nan jou yo la bagay la pral dejenere e Iran di se yon ti goute l bay Izrayèl e l ap atake Izrayèl ankò. Ebyen Ayiti Cho Politik la pou l kenbe nou, pou l enfòme nou tout sa k ap pase nasyonal, entènasyonal. Ann al tande bri misil yo k ap deklannche sou Izrayèl e m p ap ka poste dega yo. Men bagay la dejenere nan peyi Izrayèl, Iran di m granmoun lakay mwen. E Etazini pa ka atake Iran li menm sèl, li oblije fè apèl. Pa gen peyi kapon pase Etazini, li poko janm mennen yon batay pou kont li. Sa poko janm fèt pou Etazini mennen yon batay pou kont li. Menm yon ti peyi ki pi piti pase l, se alye pou l pran, pou l atake l. Kapon pase l pa genyen. Gouvènman Biden sa, pa gen gouvènman kriminèl konsa. Li mete plis chomaj, li mete plis mizè nan mond lan. Li kreye plis lagè, moun mouri sou gouvènman sa plis. Antouka, ann al tande, ann al gade ansanm. Ayiti cho politik. Ayiti cho politik, Ayiti cho politik. Ayiti cho politik, Ayiti cho politik.